Jodi a, mond lan gen gwo menas ki plane sou tèt li ak maladi yo rele kowonaviris la. Maladi sa, yo rele l tou kovid 19. Jiskaprezan, poko gen remèd pou li. Kowonaviris pa gen prejije non, nou tout ka pran l. Pou nou evite trape kowonaviris la, se pou nou respekte prensip ijyèn yo. Tande epi aplike konsèy MSPP yo, tankou lave men nou plizyè fwa pandan jounen an, evite kontak ak moun, pa ale kote ki gen foul moun. Lè w ap salye yon moun, menm si se yon zanmi, yon pwòch, evite ba l lanmen, evite bo moun tou. Lè w ap touse oswa estène, mete koud ou nan bouch ou. Evite manyen je w, nen w ak bouch ou si men w pa lave. Toujou netwaye kote moun fin manyen yo. Kowonaviris se yon reyalite. Se pa yon jwèt! Fòk sa klè nan tèt tout Ayisyen. Nou p ap sispann mande popilasyon an pou l pran anpil prekosyon, tande nouvèl, sitou enfòmasyon MSPP yo, pa envite ni resevwa moun lakay nou san bezwen, pa fè ti pil gwo pil, itilize telefòn pou n pale ak zanmi, itilize rezo sosyo pou n sansibilize lòt moun. An nou fè yon operasyon men kontre, operasyon kole zepòl. Ansanm, an nou batay kont pandemi kowonaviris la nan peyi Dayiti. Se te yon mesaj Ministè Sante Piblik ak Popilasyon.